Sè an nou gon bagay ki pase anndan kwizin nan anba, nou ta swete nan men moun ki ta prete bonm nan. Nou pase nou gen 3 bonm anba, se 2 nou wè. Sa nou pa wè a, se yon sòs pwa. M pa ta swete nou ap ri non, pou nou pran serye, moun nan pran rès sòs pwa la ale avèk li, nou pa gen pwoblèm sa avèk nou. Pase m ap konn moun nan kanmenm. Pase m gen kamera anba, m pa ta vle al ouvri kamera pou m ap di moun nan vin pote bagay la, m ta swete ke moun nan pote bonm nan, silvouplè. Gen mo anglè sa ki di bad, bad moun nan. E daprè rimè k ap sikile, ta sanble se Cristiano Ronaldo ki vòlè bonm nan. Oh! Kòman mwen k vòlè bonm nan? M twouve w byen santi grès bourèt ou Messi. Ou dwòl anpil monchè. Ou fin pran bonm ou fè afè w avè l, kounye w ap vin di e mwen k vòlè bonm ou. Monchè m p ap vin nan vye legliz ou ankò tande papa. Monchè w pa gen djòl wi sa w ap vin fè la. Yo di se ou k pran l se ou k pran l. E jan m wè w legliz lan la w sispèk depi talè a la lè m ap preche a la. Tout lide m di m vre, bonm nan sere lakay ou, wòlò sòs pwa.